Moun mwen yo, sa k ap fèt, kòman nou ye? Se zanmi w Ley ki retounen avèk yon lòt epizòd de Lajan Talks. Nan dènye videyo nou te lage a, nou t ap pale nou de High Yield Savings Account, ki se youn nan pi bon opsyon kote w ka sere lajan w pandan w ap jwenn enterè sou kòb sa a. Ebyen, nan videyo sa a, zanmi m, nou gen yon lòt opsyon pou nou ki pi bon toujou. Nou pral pale nou de yon bagay ke yo rele Certificate of Deposit, oubyen tou senpleman CD. E pa menm CD ou konn ap tande bagay mizik sou li a non, bagay ou konn tande konpa sou li a non. Bagay sa li menm li pase mòd, CD sa li menm li vle di Certificate of Deposit. Tou senpleman, CD a li menm sa li ye, se yon tip de kanè bank li ye, se yon tip de account li ye, prèske menm jan avèk checking ou an, avèk savings ou an. Men, diferans, y ap ba w pi plis, ou ka jwenn pi plis enterè sou CD a. Men, diferans ke li genyen, se ke depi ou fin met kòb nan CD a, bank lan li menm, li vann ou CD a pou 6 mwa, oubyen li ka vann ou pou 1 an, 2 zan. Depi ou fin met kòb la ladan l, ou pa ka gen access avèk kòb sa. Jiskaske bout CD a fini. Jiskaske, jan yo rele sa, maturity. Jiskaske tan an fini. So, pa egzanp, si w te achte CD a pou 6 mwa, oubyen pou 1 an, ou ba kòb la, ou met kòb la labank, epi tou, ou pa ka gen aksè avèk kòb sa, jiskaske 1 an sa, ane sa li menm, li fini. So, yon egzanp m ka pran avè w, se ke, tankou si w gen yon 1000 dola, e ou di konsa, ah, monchè, m bezwen sere 1000 dola sa, m bezwen achte yon machin lòt ane. So, m ap sere kòb sa la, m pa vle depanse l. So, w ale labank lan, ou ouvri yon CD pou 1 ane, kounye a la bank lan di konsa, ok, ou kite kòb la avè m pou 1 an, ou p ap gen aksè sou li, but mwen ka ba ou 4% enterè, oubyen mwen ka ba ou 5% enterè. Konprann? So kounye a w di, ok, pa gen pwoblèm, 1 an, apre, lè 1 an fin rive, m ap ba w, ou te bay bank lan 1000 dola, lè 1 an fin rive, y ap ba w 1000 dola w la, plis enterè yo te pwomèt ou a. Konprann? E, kòm m toujou di l, kòm m toujou fè l, mwen pa ka fè desizyon pou nou, m ap ba nou avantaj ki genyen nan CD a, m ap ba nou dezavantaj ki genyen an, e ou menm, ou menm, w ap ka fè desizyon ou panse ki pi bon pou ou a. So, youn nan pi bon avantaj, of course, CD a genyen, se paske li bay pi plis enterè. Nou konprann? Pi plis enterè ke checking ou an, pi plis enterè ke savings ou an, e tou li bay yon enterè ki fix tou, sa vle di enterè sa li menm li p ap varye. So, pa egzanp, gen plizyè bank ki ofri, si w ap kite kòb la avè w pou 1 an, ou ka jwenn anywhere from 2 a 4 oubyen pafwa 5% tou. So, tout tan w kite kòb la avè w pou plis tan, w ap jwenn plis enterè avèk yo. Konprann? Si w kite kòb la avè w pou 6 mwa, ou ka jwenn maybe 1% oubyen 1.5, oubyen si w kite l pou 2 zan, 5 an tou, w ap jwenn 6% pafwa. So, sa li menm li vrèman depann. Sa, m ka di se youn nan pi gwo enterè ke li menm CD a li ofri. E pi gwo dezavantaj CD a ofri tou li menm, se ke depi w fin met kòb la ladan l, ou p ap gen aksè avèk kòb sa. Sa vle di, e tankou ou te mete kòb la, ou te mete kòb la nan yon tiwa, ou kadnase tiwa a, ou kase kle a, apre sa, oubyen ou jete kle a, oubyen ou mete kle a yon kote, ou ba yon moun kenbe kle a pou ou, apre sa, nan 1 an apre, ou mande moun nan kle sa back pou ka jwenn kòb sa. Sa vle di, depi w fin mete kòb la anndan l, w ap jwenn enterè sou li vrèman, men si w panse se yon kòb w ap bezwen itilize, oubyen si w pa gen yon emergency fund, oubyen si w pa gen yon lòt kòb ke w ka bezwen pou an ka ijans, m pa t ap konseye w pou mete l nan CD a, men si w panse se yon kòb ou gen, m di konsa, ok, bon, m vle sere kòb sa pou yon rezon vrèman espesifik, ke m ta renmen achte, se swa, jan m te di nou, yon machin, nan 2 zan oubyen nan 1 an, then ou ka pran kòb sa, ou sere l nan CD a, w ap jwenn bon enterè sou li, men jan m di nou an, nou p ap ka gen aksè avèk kòb la. Gen bank ki k ap kite w gen aksè avè l, men depi w mande kòb la back avan li mature, avan tan an rive, y ap pral chaje w sa yo rele penalite. Yo pral fè gòl sou ou, konprann? So, CD a, depi w ap achte CD a, pa menm bezwen met nan tèt ou ke w ap ka pran kòb sa back avan lè a rive. Konprann? So, m ba nou avantaj la, plis enterè, m ba nou dezavantaj la, e ou p ap gen aksè sou li. So kounye a la ou menm, ou konn nan ki sitiyasyon ou ye, ou konn kisa k ap pi bon pou ou. Lè w gen yon ti kòb ou vle sere, si CD a, ou menm ou ka analize sitiyasyon la, epi tou ou menm w ap ka fè desizyon ki pi bon pou ou a. Konprann? So, n ap fè yon ti kanpe la, epi tou n ap wè nou a la pwochèn. Alright, peace.